50 000 dola ayisyen, pou m ta wè, pou m te ka kontribiye pou wè si l te ka jwenn libète l, men si l pa mouri, si l vivan. E m mande pou yo lage madanm li tou, pou madanm li al kontinye viv ak timoun yo. Paske Magloire se yon nèg k ap degaje l nan isi a la kòm avoka. Li pa ko yon gwo avoka ki gen non, ki gen gwo dosye. Se yon nèg k ap, mwen di moun yo k ap bat dlo pou fè bè. Alò m ta swete ke yo ba misye chans retounen lakay li. Se gwo gòj li genyen, donk e gwo vant ti lapli. Donk yo pa bezwen kenbe l pou yo mande l yon pakèt lajan, yo p ap janm jwenn li, Magloire pa genyen l tou. Donk se yon nèg, se yon debouyadis, se yon nèg k ap degaje l pou l viv. Donk yo pa kite nou travay paske lajistis fèmen depi plis de 8 an, yo pa janm kite nou travay, yo bloke nou, yo fè nou pa ka travay. Kote nou ka jwenn lajan pou nou peye? Alò m te di tou, m ta swete ke moun sa yo gade figi nou byen pou wè si nou pa sanble avè yo. Nou soti nan menm estrikti avè yo. Sèl chans nou te genyen, nou te ale lekòl, nou avoka, nou doktè, nou enjenyè. Ou pa ka ap kidnape yon avoka, paske lè w gen pwoblèm se yon avoka ki pou entèveni pou ou. Ou pa ka kidnape doktè, lè w blese, w fè yon aksidan, se yon doktè ki pou entèveni pou ou. Alò m ta swete ke moun yo libere Mèt Magloire, si Mèt Magloire nan men yo ankò, e si nèg yo toujou vivan. E answit, epi mande moun yo tou, anvan yo kidnape yon moun, gade pou moun nan pou wè sa li pral mande a si l ap jwenn li. Ou pa ka kidnape m pou di m pou m ba w lajan, si m pa ba w lajan pou touye m. Bon, si m pa jwenn lajan, sa w te bezwen kidnape m? Ou mèt touye m ou fini. Amwen ke w te voye w vin tiye m. Alò mwen, m te di m ta swete misye jwenn libète l, epi pou l evakye a okipasyon l kòm a lòdinè. Alò mesye, mèsi bokou. Alò, kòman relasyon w te ye avèk Mèt Magloire nan pakè a la? Okin relasyon. Se pa yon moun nou konnen ditou. Se la m wè l. M pa konnen l ditou, ditou, ditou. M pa t nan menm estrikti avè l. Se nèg mwen, m avoka depi byen lontan, e lòt jou l antre nan sistèm nan, m pa konnen l. Men, se yon avoka menm jan avè m, se kòmsi la mort d'un homme est la mort de l'homme, m pa kwè ke pa le fèt ke mwen menm m te la anvan l, si l nan yon pwoblèm se zafè l, m pa konsa mwen. M pa nan zafè poul, pa zafè kabrit, zafè kabrit, zafè kochon. M ta renmen ke nou tout gen posiblite pou nou evakye a okipasyon nou, kèlkeswa sitiyasyon an. Menm lè mwen avè w nou te plede ansan, anfas, nou gen yon dosye kont, se dosye a ki gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avè w. M fin plede, epi m fini. Epi, se fini. Men m ta swete Magloire jwenn libète l. Men m pa bezwen fò m te byen avè l pou m di sa. Èske w gen kèk ti enfòmasyon ki te ka pou ki ta di ke mesye Mèt Magloire li menm li pa mouri? Paske w di si l vivan. M pa konnen anyen, anyen ditou. La sèl choz, antank avoka ke m te rankontre a misye ase souvan, mwen di si efektivman l nan men ravisè yo e il est encore vivant, m ta renmen yo relache l. Kòm mwen konnen Magloire pa yon nèg ki gen gwo mwayen, si efektivman y ap lage l, yo mande yon ti ranson, mwen menm m te ka bay yon ti bagay, m prete adwat agoch m bay yon ti bagay pou li, paske pa poukisa k fè m ap fè l, paske pa gen anyen ki ka ranplase yon vi, la vie d'un homme se bagay ki sakre, lè w pèdi l, w pèdi l nèt. Lavi yon moun se menm jan ak vijinite yon fanm, jou l pèdi l, li pèdi l pou lavi, li p ap janm genyen l ankò. Enben, m pa ta renmen nèg la mouri, m pa ta renmen madanm li mouri, m ta renmen pitit li wè l retounen bat, bat dlo fè vè pou l ba yo manje, ap bwè tout moun, ou menm e pa sa w ap fè tou. M sot ki la. Gen anpil rimè depi semèn pase k ap kouri ki fè kwè mèt la ta pèdi lavi. Bon, se rimè toujou rimè. Men antouka m pa konnen, m pa prete nan rimè. Sèlman m di, si mèt Magloire est encore vivant, j'aurais aimé que ravisè yo relache l pou l retounen nan aktivite l. E si efektivman se yon ti ranson yo mande, mwen menm mwen prè pou m ba yon ti kontribisyon tou, le peu qu'il soit. E si gen lòt moun ki vle fè sa menm jan, pou n te ka lage nèg la pou l reprann aktivite l. Se sa m di mwen. Ou ka raple nou non, mèt? Maître Flécourt Nelson. Dakò.